byenveni sou chanèl lan, nou salye tout moun, nou salye zanmi nou yo. Jodi an nou vin prezante w yon biznis, ou kapab kòmanse biznis ou ansanm avèk nou. Nou gen plizyè pwodui ki deja disponib e nou pral genyen lòt pwodui nan lòt mwa yo k ap vini an. Ok. Sa se savon Kojic Mango. Sa mwen genyen lwil turmeric. Sa mwen genyen lwil masaj. Sa se ki lwil masaj. Sa se yon lòt diferan lwil, lwil pou kò w. Lè ou fin benyen pou kapab kenbe kò w moisturize. Sa nou gen. Genyen sa se krèm turmeric, tout pwodwi sa yo ou kapab achte an gwo e an detay ok. Sa nou gen lwil pou kò w, sa se lwil maskreti blan, sa se yon lwil pou cheve ki se Indian herbs avèk lwil cheve, sa se yon lòt lwil ankò pou kò w kapab moisturize, nou fè sa avèk flè woz. Sa se lwil pou cheve ki fèt avèk kalalou, moringa. Sa se lwil avocado, fenugreek, epi rosemary. Nou genyen sa se shampoo, sa se rens ki fèt ansanm avèk lwil masketi nwa. Ok, sa se turmeric, ou kapab achte an gwo e an detay. Nou genyen sa se lwil masketi nwa la. Lwil cheve Indian herbs ki fèt ak diferan lwil. Epi sa nou genyen lavender oil, fenugreek. N ap mete tout lis lwil yo anba videyo a, kapab al tcheke yo, kapab wè yo, ok. Sa nou genyen se yon organic pat ou kapab itilize. So, si w vle achte an gwo e an detay, ou kapab kontakte m, n ap kite nimewo telefòn nan sou paj lan, ou kapab wè l. Ok, nou genyen black soap. African black soap. Nou genyen, sa se soap. Sa se soap moringa, li bon pou tach, li bon pou bouton, si w gen timoun ki gen tach, bouton. Ok? So, nou genyen lòt pwodui k ap vini lòt semèn, e body oil yo, yo vrèman, vrèman bon, vrèman santi bon, nou gen ni pou fi, ni pou gason. Ou kapab achte an gwo e an detay, sa nou genyen lwil, lwil pafen ki vrèman, vrèman santi bon. Sa se Michelle Obama. Sa se Dior Sauvage. Pink Sugar. This one is Most Wanted. Dion Savage. Ok, avèk sa ankò nou genyen lavender oil. Sa se jasmine body oil. E sa se lavender avèk lemongrass body oil. Sa se turmeric oil. E pi sa se rose petal body oil.